Bondye beni w sè Sen-Lwi. Beni frè Sen-Lwi. Kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye, ou menm? Mwen anfòm gras a Dye. Bon, jodi a nou konnen se dimanch. Chak dimanch sa nou genyen? 3 kesyon pou nou pote sou chanèl emisyon biblik pou n ankouraje jèn, moun ki an koup, tout sa. Ebyen, 3 kesyon jodi a pou n ankouraje jèn yo. Premye kesyon, yon jèn kretyen ki rive nan yon laj pou l antre nan yon relasyon santimantal, pou l marye, ki premye pa l dwe fè pandan l ap chèche moun sa a? Bondye beni w avèk chaken de nou ki pral gade videyo Frè Sen Lwi e Sè Sen Lwi se chanèl emisyon biblik rete konekte pou kapab jwenn tout kontni yo. Bon, premye kesyon an Frè Sen Lwi di m, ki premye demach yon jèn sipoze fè lòske li vle genyen yon patenè nan lavi li ou dimwens yon konjwen? Pou fè chwa yon konjwen nan lavi ou premye bagay lan pou mwen menm ou bezwen al kote Dye premye bagay lè ou santi ou prè pou genyen yon konjwen nan lavi ou antanke jèn kretyen ou dimwens jèn fi, jèn gason ou bezwen ale dans la volonté de Dieu pou lapriyè, pou jene, pou kominike ansanm avèk Dye, pou ou di l jodi a ou santi ou prè, ou dispoze, ou disponib, ou bezwen yon fi nan lavi w, ou dimwens ou bezwen yon jèn gason nan lavi w. M kwè se premye depa a lè w santi w prè pou sa. Pa gen pwoblèm. Bon, lè w fin lapriyè nan pye Dye, li ba w, pa egzanp, si Dye moutre w moun sa, kounye a ou wè moun nan, antanke fi, ou wè jèn gason sa, antanke yon jèn gason, li wè jèn fi sa, ki dezyèm demach li dwe fè? Èske li dwe jwenn jèn gason oubyen ke jèn gason jwenn jèn fi a? Kòman sa dwe fèt menm? Ok. Frè Sen Lwi vle fè m santi, lòske w fin lapriyè, Dye kominike w moun nan, èske dirèkteman ou sipoze al jwenn moun nan toudenkou? Egzakteman. Non. Ou pa pral jwenn li toudenkou. Pou konfime pa w Dye 1, epi kounye an, lè w fin gen sètitid ke se Dye menm ki vle moun sa bò kote w, ke l te fi, ke l te gason, kounye a la, ou genyen pou w ale jwenn moun ou santi w plis pwoch lan. Si se paran yo ou santi w plis pwoch, dimwens manman w, papa w, oubyen èske se pastè legliz lan mwen plis alèz? Kounye a ou pral gade antre 2 paran sa yo, paske lidè legliz ou se yon paran ke l ye pou ou. Kounye a ou pral gade pou w wè, èske se manman w ou plis ka al eksplike avan, oubyen èske se pastè w ou plis kapab al eksplike avan? Kounye a lè w fin antre 2 moun sa yo, ou enkli yo nan relasyon an, m panse yo menm aprè swivi pa yo, w ap konnen dirèkteman èske reyalite moun sa se moun ke Dye chwazi pou ou. Pa gen pwoblèm sè Senli. Mwen, twazyèm kesyon, m santi twazyèm kesyon an pi enpòtan e ki pral yon ti jan pi konplike. Ok, frè Senli. Prenon pa egzanp, sè Senlwi, ou fin priye Lesenyè, li ba w favè a, li moutre w moun nan. Kounye a w al kote moun ou di ki plis, ou plis alèz avè l, ou plis pwoch avè l. Ya vre. Bon. Lè m fin jwenn moun sa, si pa egzanp m al kot lidè yo, m al kot paran m, moun sa yo ta rive pa dakò, yo menm yo poko konvenk de relasyon sa, de sa m pote ba yo a. Kòman mwen menm m pral reyaji antanke jèn òm oubyen jèn fanm sa k ap chèche konjwen sa? Ok. Frè Senli te deja di nou kesyon an konplike, se si vrèman li yon ti kras konplike paske an reyalite, ou fin lapriyè, Dye konfime w, Ebyen kounye a vwala pastè avalye w kòmsi m te kapab di paran w fè evalyasyon an tou li di w ke chwa sa li pa renmen l kisa w dwe fè nan ka sila. Egzakteman. Bon nan Lik chapitre premye a Apotre Lik pral fè yon deklarasyon pou l di rien n'est impossible à Dieu. Tout fwa ke ou konvenki relasyon sa li sòti de Dieu e men pastè di non. Kounya la wap kontinye rete dans la prière. Sa kap pase a la jèn fi an gen dwa poko okouran ou di mwens jenn gason an li poko okouran. Sa vle di si se gason an paske gen legliz prensip lan avan menm ke fi an libere pou l gen dyalòg avèk jèn gason sila se lè kontak an tèt yo fin fèt e kounye a y ap wè 2 moun sa yo, yo lib. Kounye a, pandan m te kapab di, ankèt sa yo ap mennen, epi ou wè ka a yon ti jan konplike, ou toujou rete sou lapriyè. Si se Dye vre ki te pale, ap vin gen posiblite. Paske lè se Dye ki pale, sa pa vle di depi m rive tout moun ap konvenk. Pastè a gen dwa pa vle konvenk. Men pandan l pa vle konvenk lan, Dye gen le pouvwa pou l vin kominike l ke wi mwen chwazi frè Sen Lwi pou sè Sen Lwi. Paran m yo osi tou, Dye kapab pale ansanm avèk yo pou l di wi se mwen menm ki chwazi frè Sen Lwi pou sè Sen Lwi. Sa vle di, depi se Dye ki fè l, Pandan paran diw non, ou pa gen pou voye monte, ou pa gen pou di oh nou menm nou fin pran moun nou, nou menm nou fin marye, ou pa gen anyen ou pral fè kòmsi ki pral parèt vin fè w pa respekte paran w, ou vin pa obeyisan ansanm avèk la parole de Dieu, ou vin parèt kòmsi maledve devan pastè w, devan paran w. E m konprann ti chalè a li egzajere vre, lè w vin marye, ou bezwen gen moun ou, m konnen, nou konnen bagay yo. Men sof ke antanke fanm kretyèn, òm de Dye, nou sipoze fè bagay yo nan liy dwat e disiplin ke Dye vle l la. Lè konsa w pap atriste paran w, ou pap atriste lidè legliz ou, e ou pap dezakò tou ansanm avèk yo, paske le pli souvan relasyon an konn vrèman konekte antre paran avèk pastè. Men kou nou rive nan faz chwazi konjwen an, ah, gon dozado k mete la, gon tèt chaje, ou fè chwa w pou kont ou, pastè pa avè w, lidè pa avè w, w ap kriye demen. Pa gen pwoblèm Sè Sylvie. Mwen kontan repons yo, mwen satisfè de yo. Alò, gen plizyè pati, te gen plizyè kesyon m te anvi poze toujou, men n ap kite l pou yon lòt videyo. Dimanch n ap kontinye avèk menm sijè a. Kounye a, sa n ap konseye moun yo? Yon moun ki gen yon sijesyon, sa l ap fè? L ap kite l nan kòmantè. E dimanch pwochèn, n ap pote yon lòt videyo anndan menm sijè sa a. Gras Bondye beni chak moun ki pral gade videyo a. Pa gen pwoblèm. Si w te kontan videyo a, n ap mande w pataje avèk yon moun ou konnen ki pral antre nan yon relasyon, avèk yon moun ou konnen ki prè pou antre nan yon relasyon. Bondye beni nou. Paske gen yon pakèt bagay dèyè sijè sa a.